Gade nan lari a, gade nan plas piblik yo, gade sou rezo sosyal yo. W ap wè yon seri de moun ki tankou moun Bondye t ap pale nan Jeremi chapitre 4 vèsè 22, lòske li te di Jeremi, Certainement, mon peuple est fou, il ne me connaît pas. Ce sont des enfants insensés, dépourvus d'intelligence. Ils sont habiles pour faire le mal, mais ils ne savent pas faire le bien. Sa se kategori moun sa yo. Men ou menm kounye a gade tèt ou. Ou se yon moun moral, ou renmen fè byen, ou pa anime pa foli ki anime mond lan, ou chaje ak bon sans, e ou chaje ak valè entrensèk. Oh! Ou ka fè diferans lan kounye a. Kòman w pral fè fè diferans lan? W ap konprann diferans lan, se yon Bondye ke w konnen ke yo pa konnen. Se yon Bondye ke w gen zye fikse sou li, men yo menm yo pa gen zye fikse sou li. Se yon Bondye ke yo inyore, men ou menm ou konnen l reyèl epi w ap mache avè l. Men sa k fè diferans ant ou menm avèk mond lan. Ou se yon moun ki ere, ki dwe bay Bondye glwa pou sa, paske Bondye revele tèt li a ou menm.